Bonjour, maten an mwen pote yon bèl sòm pou ou, yon sòm k ap ede w, yon sòm ke ou pa dwe janm sispann li. Se yon sòm ke lè w leve le maten toujou li l. Sòm 23. Li di ke L'éternel est mon berger. Waw, si Letènèl se bèje mwen, mwen pa manke anyen. Se yon sòm k ap vrèman ede w. Se yon sòm ke ou dwe priye ansanm avè l. Ou pa dwe janm sispann priye avèk sòm 23. Si Letènèl se bèje mwen, mwen pa manke anyen. E se pou rezon sa a ke lè w ap priye, ou dwe pran sòm sa a pou w ap di Bondye, se ou ki bèje mwen, mwen pa dwe manke anyen. Men lekòl timoun yo poko peye, men kay la pa gen manje, men m bezwen machin, m bezwen yon motosiklèt. Ou dwe priye avèk sòm sa a. Si Letènèl se bèje mwen, mwen pa manke anyen. Mwen ap ankouraje w toujou priye ansanm avèk sòm sa a. Epi apre kèlke mwa, w a va di m kisa w jwenn. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè gras. Shalom, shalom, que la paix divine du Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. Que Dieu vous bénisse.